Hello everybody. Non mwen se Serge Jérôme. Mwen vle kòmanse dabò pa remèsye host ki ba nou opòtinite jodi an pou nou kapab separe avèk ou, pou nou kapab share with you our plan for the 2019 convention. Nou vle fè w konnen ke apre ke komite a te fin reyini, yo te ban mwen opòtinite, yo te vote m pou m te kapab vini the new chairman of the convention. So, se responsablite nou pou nou menm pou nou asire w ke vot ke ou ban mwen, se pa t sèlman pou m te kapab pran yon tit, men se pou nou te fè de konvansyon an kèlke choz ki meyè ke sa l te ye yè. E m kapab di ou tou, avèk senserite, ke se pa mwen menm k ap travay pou kont mwen, men se mwen menm avèk tout komite a k ap travay pou nou kapab pote konvansyon an sou lòt nivo. Nou kapab di w ke nou te tande anpil konplent de anpil moun, de yon seri de bagay ke yo menm yo ta renmen wè de konvansyon an. Donk, nou te pran tout bagay sa yo a kè e nou te chita ansanm, nou te fè le mye ke nou kapab pou nou wè kòman nou kapab akomode w. Now, nou vle di ou ke konvansyon 2019 lan, l ap fèt Albany, New York. L ap kòmanse le 24 me pou l fini le 26 me. E nou vle fè w konnen ke konvansyon sa a pral diferan. Nan ki sans? Se paske nou pral bay anpil atansyon sou rekrite moun pou kapab pote apò yo, pou kapab pote kontribisyon yo, pou nou kapab fè konvansyon sa a yon bagay ki meyè. Nou vle fè w konnen ke nou bezwen pou nou kapab tande ide w. Se sa k fè nan samdi maten, olye ke nou gen workshop jan ke nou konn genyen, nou pral gen yon sesyon dasanble jeneral, kote nou pral enfòme w de nouvo bylaw nou, nou pral pale w de nòt administrasyon e nou pral ba ou lopòtinite tou pou ou menm pou kapab pote ide w. Donk sèlman sa ke nou mande ou, se pou ba nou chans pou ou menm pou kapab vini nan konvansyon an, vini avèk dè zide frèch. Ou pa bezwen pè. Vini avèk tout sa ke ou menm ou konnen ki kapab bon pou konvansyon an. N ap tann ou. E nou vle fè w konnen ke si ou vle anrejistre pou konvansyon an, se pa nesesè pou call mwen. Poukisa? Paske konvansyon an gen yon website kounye a. Adrès website lan, w ap wè l sou screen nan tou, men se nhconvention.com, nhconvention.com. Si w ale sou sit sa, w ap kapab rejistre, w ap kapab pran chanm otèl ou, w ap kapab peye bankè ou, w ap kapab voye nòt ba nou, eksetera. E w pa bezwen pè, tout bagay ou ap regle. Lè w parèt nan konvansyon an, badj ou ap deja ap tann ou, oubyen badj ou ap gentan mail ba ou alavans. Sèl bagay mwen ta vle fè w konnen, se pou w pran chanm otèl ou vit. Poukisa? Paske pou sa m tande, monchè, si w ale two ta, sa gen dwa pa mache pou ou. Pye kout, pran devan. E se te zanmi w, se te frè ou, Bishop Serge Jérôme. M ap tann ou nan konvansyon 2019 lan. Ale sou website lan, www.nhconvention.com, and you can do whatever you want. Lesansyèl, nou vle ale nan lòt nivo, and we cannot go without you. So we need your help, we need your support, and we need your brain. May God bless you.